Oh wi Banks. Sa w ap pase sou mwen ou pa menm ka rele m menm. Pwoblèm m gen la Mesta. Kwè m, e pa wè m pa wè w non, men pwoblèm yo twòp nan tèt mwen. M gen pwoblèm fanmi, pèsekisyon, djab rasyal lage nan fanmi m. M pa ka jwenn delivrans tout kote m pase, m al kay ougan. Wi Banks, ou kay ougan menm? Wi, kay tout kote yo te ka mennen m, men m pa ka jwenn anyen. So, tèt mwen pa la. M nan lari a vre, kò m ki la, men nanm mwen pa la. Ou bliye si levanjil se pisans Bondye ki ka delivre nenpòt moun ki kwè? Humm pitit ou gen pwoblèm pase pwoblèm wi. Ebyen w byen tonbe, m tou gon enfòmasyon m ap pataje avè w. Ane a, Ministè Flanbo di Sentespri ap lanse 38 tyèm Grand Kwazad Anyèl li, e pandan tout semèn nan se sou sijè sa yo pral pale. W ap sèlman jwenn entèvenan k ap pale pandan semèn nan, w ap tou jwenn de sòlda Bondye ki disponib nan espas la, k ap tou kòmanse ede w met men nan batay ou a nan lapriyè pou met do enmi w yo atè. Sa w di m la Miresta, an gen solisyon pou tout pwoblèm mwen yo, tout pwoblèm m sot eksplike w yo la? Egzakteman! Soti dimanch 9 pou rive dimanch 16 out, depi l fè 4 è 30 pou 8 è, toujou nan menm espas abityèl la, Dèlma 4 bò ansyen izin a glas la. Donk vini! San peche w pa janm konnen, w a jwenn solisyon a pil pwoblèm ou yo. Semèn kwazad sa a preche anba yon bèl tèm ki se Levanjil pwisans Bondye ki ka delivre nenpòt moun ki kwè, ke nou jwenn nan Women chapit premye vèsè 16. Men e pa sèl mwen menm non Miresta ki gen pwoblèm, gen yon ansanm de fanmi ki aletranje, ki pa isit, donk kòman m kapab fè pou moun sa yo benefisye de operasyon de delivrans sa menm? Pa enkyete w, n ap live ni sou Facebook ni sou YouTube, moun nan ap sèlman ekri Ministère Flambeau du Saint-Esprit Haïti, l ap jwenn nou, l ap gen 2 senp aksyon pou l fè, se abòne epi aktive klòch notifikasyon an pou l pa rate youn nan sware nou yo. E levanjil la pa sèlman pwisans ki ka delivre, li travèse tout fwontyè tou. Nenpòt kote moun nan ye, l ka resevwa delivrans pa l la depi l kwè sèlman.